Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. M ap di yon gran mèsi ankò avèk tout moun ki abòne nan tout videyo m fè. M p ap janm sispann di nou mèsi paske nou fè anpil bagay pou mwen. M pa t vle kite ane a pase san m pa vini avèk yon nouvo bagay. Kisa k nouvo bagay la? Nou konn kisa l ye? Kounye a nou konnen? Èske nou konnen? Atansyon. Granmoun sa a depi wè m pral fè videyo, kite m pale. Atansyon. Pa ban m pwoblèm. Wi. Kisa nou konnen? Jodi a m te vle fè yon videyo pou nou medam. Lè nou te nan 2019, kounye a nou pral antre an 2020. Se pa menm bagay lòt nivo. Lè m di lòt nivo, lòt nivo. Est-ce que tu comprends? Lòt nivo. An 2019, ou te pran pòz sè legliz ou. Oh, tout lasent jounen, se Pran mwen jan ou wè m la, san fòse, san. Non cheri, kounye a nou nan 2020, nou pa ka nan pran mwen jan ou wè m la ankò. An ou konnen mesye a pral pran jan pran mwen jan ou wè m la ankò. Medam, Haitian Pearl ap pale avè nou fòk nou tande m. Lè l te nan 2019 avèk 2020 se pa lòt bagay, se pa menm bagay cheri, se lòt nivo. Fòk bay, fòk ou bay lòt pòz. Ou konprann? Fòk ou mete w lòt fason tou. Ou konprann? Fòk ou mete w jan tou fason lè mesye a wè w pou l pipi sou li. Hey! Lè l wè w pou l anvi pase tren an. An! Chak jou rete, pran mwen jan ou wè m lan, ou konnen, l ap rete sèl avè w. Li p ap twonpe w. E ou k fè l twonpe w, e pa pa bon l pa bon cheri, e ou k fè l twonpe w. Depi moun nan antre nan kay la peng ou gentan rive, pran mwen jan ou wè m lan, e chan. Ban m di w, Bondye pa di sa non cheri. Menm lè w se kretyèn se vre, wi ou se kretyèn, ou se sè levanjil, ou se bagay tout la sent jounen bagay, an chak jou met on gwo gwo vye tonton wòb sou ou, nèg la lè l bezwen w e wòb la pou l ap ise moute, li moute on dezyèm, li moute on twazyèm, jiskaske pou l jwenn on bout chòt anba rad la toujou, men lè l vini fò l jwenn bagay li tou pare, e pa lè l vini cheri ou pral kouri ou e. Medam, pa kite levanjil la twòp fè nou egare tande. Yo, Bondye di lè ou pa ka ap mache nan lari a pou ap vann kò w. Men lè w marye, ou gen mari w, fòk ou sedwi l avèk kò w. Paske se mari w li ye. Humm fok ou mete bagay ti bel ti fòm kò ap parèt. Ou gen bel ti fòm ou konprann, ou gen bel ti dada, lè w mete bel ti bagay, bel ti wòb, ou konnen l renmen cheri, lap sedwi de ou, li pa pral wè yon lòt. Menm si lap wè lòt la wi, men lap konnen madanm mwen gen bel fòm tou. Men chak jou w leve w mete yon gwo vye dra sou ou, yon rad sou tete w. Ou mete yon rad sou tete w, epi ou gade w wè w nan kay la figi w pa menm lave, figi w plen grès. An, epi mari w ti jenn gason, ou konnen l p ap wè nan lòt. O wi, Bondye di fò m mache menm ti poud pou m pa met lan figi m. An! Lè w gade nan mont ou cheri w ap wè mennaj mari w ap pase lan djakout kay vwazin. Lè sa w ap di Bondye, o pas, pas, mari m kite m, depi l antre lan kay la li pa vle wè m, tout lasent jounen l ap joure m vye grann. Bon se sa w ye vre ou pa vle l joure w vye grann? E sa w ye? E konsa w mete w e nòmal pou l di w sa cheri. Est-ce que tu comprends? Mph. Se konsa w mete w, se nòmal pou l di w se yon vye grann, tout lasent jounen vye gwo vye tonton rad ou sou ou, gwo vye wòb ou sou ou, tout lasent jounen, bon, lè moun nan vini l ap dòmi ansanm avè w, ou mete yon wòb de nwi, ou mete yon bout chòt anba l, mezanmi o! Gade madanm, ranje kò w tande, ranje kò w, mete fanm sou ou tande. Paske w fin marye a w fin rive. Okontrè se lè w fin marye a se lè sa pou kale kò w wi, ou konn sa? Se lè w fin marye a se lè sa pou kale kò w, se lè sa pou rele sou kò w, se lè sa pou kale ti demwazèl ou cheri. An mari m di l pa renmen fi k ap ki ap makiye, fi k ap fè zong li, fi k ap. Mari w di, lè l wè yon lòt fanm ki fè l, li pa di chérie tu es belle? Li di sa chérie. Konbyen fwa l vini pou l di w chérie tu es belle? E jan w mete w la, e nòmal pou l di fanm ou se yon sanblan w djangoun? E jan w mete w la chérie? Sonje m di nou, nou te nan 2019, kounye a nou pral jwenn 2020. Kite bagay 2019 sa yo dèyè. Antre nan 2020 avèk yon lòt nouvo, yon lòt look. Ok? Mete yon lòt look cheri. Fè madanm ou toujou anvi. Menm lè se pa sa kap fè nèg la pa twonpe w non. Men cheri lè l sonje madanm pa l la se yon zizi, li pa prale pou l pa fon bak, pou l pa fon gade dèyè. Han? Li konnen lè l sou kabann li avèk madanm li an cheri, madanm li ap ba l bon yayad. Madanm ni ap ba l bon plezi. Menm si l jwenn yon ti grenn deyò k ba l yon ti goute, l ap pran l men l p ap kite w cheri. Li pa pran, tèt li p ap pati pou sa k deyò a. Paske w gentan fè tèt li pati. Malgre m konnen, depi w ap viv lan kay la ak moun nan, li vin yon ti jan kòmsi li wè w chak jou. E sa k fè m di w, piske w ap viv lan kay avè l chak jou, fòk ou mete w yon fason diferan chak jou, fòk ou pa tounen yon pongongon lan kò moun nan tout lasent jounen w ap joure l, fòk ou tounen yon ti chouchou, yon ti zanmi pou li, ou konprann, fòk ou pa. Ban m di nou medam, lè nou sentre mesye yo konsa, nou di yo wi, pou fòk ou gen kontwòl li telefòn li, fòk ou gen kontwòl tout sa l ap fè, o ou kenbe l, ou sentre l, o pou l ka pa fè lòt fi. Cheri fò w bay nèg la libète l tou, fò w bay moun nan libète l. Ok, fòk li pa yon esklav. Tankou, wè, lè w pran l ou fè l tounen esklav ou a, w ap sere l, w ap veye l, w ap sesi l la, e lè sa l ap fè tout sa k pa bon tou. Cheri, dèfwa fò w bay moun nan ling li, fò w ba l, fò w moutre l ou lage l pou w wè kisa l ap fè nan lari a. Ok, lè l, lè w moutre w ap veye li pi di pou ou cheri, se lè w moutre w lage l, ou kite l ap woule nan lari a, ou kite l ap danse, ou kite l ap fè sa l vle, w ap veye. E konsa w veye. Men si w konnen vini ou di wi, m vle gen menm liy telefòn, m vle sesi, m vle se lòt bò, m ap veye w agoch adwat, lè l leve pye l met la, ou vle konnen. Pa bliye moun nan gen entimite pa l tou. Ou menm tou ou gen entimite pa w. Ok? Li menm tou l pa ka di l ap veye w tout kote w pase. Li soti avè w. Li pa soti chak jou avè w cheri. E ou menm ki konnen pou siveye tèt ou. Ou menm ki konnen pou jere fwaye w, pou mari w pa twonpe w. Ok? Lè w bay moun nan, lè w mete moun nan ti soulye l, lè w kenbe l, ou sere l, ou mete l nan ti soulye l la, ou fè l vin pè w, ou konprann? Ou fè l vin yon ti jan mare avè w. Fòk ou bay moun nan libète l pou w wè kisa l ap fè tou. Medam, jan m di nou. An 2019, nou te konn mete nou tankou sè legliz. Tout lasent jounen, se gwo rad. M pa di ke si w fin marye avèk mari w, se nòmal pou mete w yon fason lè w ap soti nan lari. Men depi w nan kay la, mari w vini nan kay la, fòk ou mete ti pantalon, ti tèt pantalon tou cheri, ou mete w yon fason pou lè w ap pase devan l pou dèyè w di bonjou raje padon chemen. Ok! Jodi a se la m te rive avèk nou, m pa t vle di plis bagay. Medam aranje koze nou, mete nou an granmoun pou nou jere relasyon nou, pou relasyon nou pa sispann kraze, pou maryaj nou sispann kraze, sispann tounen vye granmoun lè nou fin marye. E lè sa pou nou kale demwazèl nou, ok? Èske tu konpran? Fò nou fè nèg la toujou anvi wè nou, toujou anvi manyen nou, toujou anvi touche nou. Fòk nou toujou santi bon, ok? Tout la sent jounen nou pran pòz nou di sè legliz nou ye tèt bò tèt nou grenn, nou pap mete nou fre epi wap di mari w ap wè nan lòt fi. E ou k voye l! Èske e ou k voye l? E Sean Pearl ki di sa? E ou menm ki voye l? E pa paske nèg la pa bon non. Men ou menm tou ou pa bon. Bon ou pa janm rele sou kò w, ou toujou rete tankou vye grann. Dèfwa, medam yo konn gon bon nèg lan men yo pa konn enpòtans li. Se lè l ale epi y ap di, oh, sesi, sela, nèg la sesi, nèg la se lòt bò. Men lè l lanmou lan ou pa konn kòman pou jere l. Ou pa konn, gason se tankou yon ti bebe l ye. Ou konprann? Se jan w mennen l lan, se jan w trete l la ki ap fè l santi l alèz. Pase gason pa renmen lè moun ap mete l nan ti soulye. Fò w fè moun nan, fò moun nan alèz. Èske tu konprann? Jodi a se sa m, se videyo sa m te pote pou nou. Ou menm ki poko abone ak chanèl la, al abone. Chanèl sa gen nouvo bagay ki pral vini sou li, bat pou pa pèdi yo, bat pou pa rate yo. Ok, bòn ane 2019, bòn ane 2020, ok. Ah, Haitian Pearl ap di nou ankò, li gen yon lanmou ki sanparèy pou nou. Dakò. Mwah.